la djòl sirèt ou a. W ap site non mal fò m voye w al reflechi. M te pran w sèvyèt, kiyè. M ale m achte yon pakèt bagay m pote pou ou, kokorat. Paske m te vin jwenn kay la, kay la blanch. Wi ou te gen vèt bout basement lan. Vye ti rido te dèyè a. M vini m ale, m antre nan douch la m achte chanpwen. Byen ke w pa yon moun ki renmen benyen. Se twalèt ou renmen fè epi pase twal sou ou. E se menm rezon sa ki koz ke DJ New York la te kite avè w. Si m manti mande gwo siwo. Fò m imilye w. Paske 1 m di w kite bounda m an repo, m pa papa w, m pa bòpè w. M pa ba w timoun ba w okipe, pa site non m mal sou nèt la pou m pa vin pale yon seri de verite. Fò w di moun yo poukisa ou te oblije desann jis New York al nan kot pou te ka jwenn yon papye pou te siyen pou te siyen citizenship ou a. Paske w te pran prizon nan goumen nan klèb. E l te di l. E se sa k fè ou te konn ap bay pwomotè Eprèl 1000 dola pou l pa site non w, pou l pa pale de mugshot ou. Kòm depi moun sou nan klèb, ou gen dwa goumen, mande yo poukisa k fè bò zòrèy ou koupe. Nan mari moun yo koupe l. Ou goumen a tifi a nan klèb, yo koupe bò zòrèy ou. M pa konn sa w te fè tifi a, y arete w. Lè arete w. Lè arete w. Kot la chaje w, ou peye. M pa konn ki nèg ki te deyò, but yo te bail ou out at the same day. Fò w eksplike sa sou nèt la. E se sa k fè lè w pral sitiye, lè w ta pral siye citizenship ou a, w te desann jis New York al pran papye kot. Sa se youn. Epi dezyèmman, ou wè m pa t vle repwoche w, m ap oblije repwoche w paske w se yon salòp. M konprann ke w se yon mawozo w pa t bezwen. Men otomatikman m te di w kite m ale, m se yon mesye marye, ou te sipoze kite m ale. Paske lè Junior jwenn kay la pou mwen an, ou pa t dwe ban m presyon pou w ap di m w ap fè polis arete m. E w fè l vre. Polis la pa arete m, ou nève. Paske pou w ta santi w byen fò m ta mouri, fò w ta detwi m. Men pou jiskesi w wè gras a Dye anyen mal pa ka rive m. E sa k nève w la ki fè tanzantan w ap site non m. M pa papa pitit ou. M pa ba w timoun ba okipe. Se de koupe m t ap fè. Se pakin nou te konn pakin machin nan nan lakou kay madan marye m. Pou te vin ban m lòlipòp pou kòb mwen, pou 100 dola m. Se peye m te konn peye w ban m plezi. Se sa k fè w te, m se premye moun ki te sansib a pèn ou lè w ekri yon bagay sou Facebook. Lè w di yon bagay, paske w te toujou ap mande èd sou Facebook. Pou jiskesi w still ap mande èd. W ap claim davantaj, w ap claim ke ou gen tout bagay, I got everything. Tankou Pasi X te di semèn pase. Ti machin nan se yon kout kab yo t ap ba li paske l an pàn statè. Chanje batri a pou w ka pase enspeksyon. Salòp, ou gen travay pou fè. Si w pa gen travay pou fè, m ap voye w kote. E m ap di w sa, ou malpwòp anpil. Ou p ap learn ditou. Se premye fanm sòt ki sou Facebook. M wè, m wè, ou pa twò moun ki siye bounda w anvan w twalèt. Paske ou pa gen privacy menm pou tèt ou. Epi ou panse se moun ki rayi w. Kòman ou ta vle di m yon lis kay, ou pran lis la, ou mete l sou Facebook again. E ou konnen la, enfòmatik bay tout enfòmasyon. E se rezon sa yo te pran premye kay la lan men w. Le poukwa? Paske 1, ou mete foto lis kay mesye a sou nèt la. Epi moun ki pa renmen w, rele mèt kay la, yo ba l presyon du jour au lendemain, and then, mèt kay la mande w kay la. Se paske ou te konn ap fè live, monte chak jou, jape for no reason, pandansetan timoun nan gon lwa Tazan k monte l ap kriye, Eeh! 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 Ou pa modèl moun k ap bay timoun.